Vwala, TID, e n ap frape pi rèd, e kontinite. E vwayaj 13 oktòb la k ap vini la. E nou nan zòn Florianopolis. E n ap eseye pran machandiz e anbakasyon pou kay kliyan an. N ap pati. Kliyan ap bay pwoblèm, li pa vle peye li menm. Nèg sa. Nèg Kafou, nèg Defo. Misye pa vle peye. Nou oblije pran doum nan sèlman. Non. Vin di moun yo gwosè bagay la, kisa w vle peye pou li. Ann ale. Wi, wi. Di m sa w vle fè a. Mezanmi, men mwen. Men mwen. Zanmi an, ban m montre nou, mesye. Misye ap fè defo. Nèg Kafou, m konn se flannè nou te ye, mesye. Nèg Kafou, an plis, negosye yon bagay. Misye pral Brezil. Mwen ba nou doum pou 120. Wè. Men figi misye k ap kriye. Men ti sa k rete an, li t leve la ou menm, mete l nan machin nan. N ap finalize. Misye ap fini. Misye ap fini nan kriye pou. Ayisyen, Ayisyen nou ye, ready, ready, ready. 60. Men gwosè yon bwat, menm Miami yo pa pran sa a pou 20 dola. Misye menm, menm, menm. Wè l, wè l. M leve l, m pa gen pwoblèm. Èske nou mèt bay misye l pou 60 dola? Wi, wi. E vwala, leve ann ale avè l. Ann ale! N ap bay misye l pou 60. Pase l kriye, l fè rechinya. Nèg Kafou, nou pran l pou 60. Nou vini. E ou konnen, lè nou vin kay kliyan yo, fò n pran ti plezi avè yo la. Men se atis, wi. Se atis ap leve doum ni, epi. E mwa d'oktòb, e randevou kase, randevou kase. E 13 oktòb. E kliyan kontan, nou vin pran machandiz lakay li, e se sa TID fè. E pa pè chay, konpayi pa pè chay la, rèd, rèd, rèd. Semèn sa, rele nou, rele.